Ayiti sikilasyon, anbyen wout Dèlma la bloke nan moman n ap pale a la, sitou avèk kafou Dèlma 32 pou ale Dèlma 33, anbyen wout Dèlma 33 sa pwolonje bloke a gwo barikad moute a wotè dòm e tout twotwa yo tout bloke nan moman n ap pale a la. Ou konnen yè kote te gen manifestasyon kote polisye Fantom 509 yo anbyen yo t ap manifeste, anbyen nou wè valè dega nèg sa yo fè, kote nèg yo boule plizyè machin, anbyen nèg yo te fè anpil dezòd, anbyen te genyen yon chofè nan Dèlma 33 ki t ap fè sikwi Dèlma 33, anbyen ta rive pèdi lavi li, kote gon polisye ki te mande mesye a lisans li, anbyen pèmi de kondwi l, anbyen li menm li te refize bay li, anbyen te gen ti bouch ou louvri kote youn t ap di lòt pawòl, anbyen polisye a li menm li pa t wè de bagay pou l te fè, kote li menm li te rale zam li, li te touye chofè kamyonèt sa, anbyen bagay sa vin mete deblozay kote nèg yo, lòt chofè yo, ou konnen yo menm tou, yo te pote soutyen l avèk chofè a ki pèdi lavi l la, anbyen yo menm yo te kòmanse kraze brize lari a, kòmanse mete machin yo kwaze nan mitan wout la, anbyen bay blokis, bay anbouteyaj, gen gwo panik ki fèt, anbyen kote yè apremidi a li te kòmanse konsa, anbyen maten an byen bonè nèg yo leve a menm motivasyon an, anbyen yo menm toutotan yo pa jwenn jistis, toutotan leta pa pran responsablite, anbyen yo menm yo di yo p ap debloke lari a, donk nou menm nou pa konnen jis ki lè zòn sa ap debloke, anbyen gon pakèt moun la ki bezwen al travay, ki bezwen al fonksyone, evakye avèk okipasyon an, anbyen wout sa bloke nan men yo la, donk se moun a pye sèlman ki ka petèt ki ka pase, donk ou menm ki ap fè wout sa fò w fè anpil atansyon paske nèg yo vrèman nève, nèg yo vrèman an kòlè avèk sa ki pase yè apremidi a kote polisye sa li menm li retire lavi chofè sa, mete fanmi an ak do nan je, donk ou pa konnen ki valè moun ki te sou responsablite chofè kamyonèt sa, li menm k ap chèche lavi, donk ou menm si w ap manifeste moun nan li menm li p ap manifeste, ou pa ka kont li pou sa, anbyen nan kesyon demokrasi sa nou wè nèg yo prèske fè sa yo vle nan peyi a, donk prèske pa gen leta k ap di nèg yo anyen, nèg yo se leta yo ye, yo avèk zam nan men yo, y ap manifeste, y ap fè dezòd, y ap boule machin, y ap bloke lari, ou menm ki ta fonksyone, anbyen nèg la li menm li mande w lisans lan, donk ou menm mesye a li menm li refize bay li paske ou konnen se travay nèg sa yo, nèg Fantom 509 yo, lè y ap manifeste, se pran kle machin moun, pran lisans moun epi kwaze machin nan lari a, anbyen mesye a li menm li te refize bay li nan ti bouch pale, anbyen mesye a rive pèdi lavi li, donk nou menm nou pa konnen ki lè mesye sa ap jwenn jistis li, e sitou nèg sa yo avèk kagoul nan tèt yo, nèg yo ou pa menm ka idantifye yo, genyen ki pa menm polisye, genyen ki se inifòm yo ye sou yo, se pa polisye yo ye, se ekip bandi ki foure kò yo nan manifestasyon an pou yo fè dega, oubyen si moun nan li te gon pwoblèm avèk yon moun, li tou pwofite moman sa pou li fè dega, oubyen tou si se bagay moun li te bezwen vòlè, si se biznis moun li te bezwen kraze oubyen boule kèk machin moun, anbyen li tou pwofite foure kò l nan manifestasyon sa pou wè kòman li menm li kapab vanje, li kapab fè sa li menm li gen pou l fè a. Donk nou menm n ap rete tann pou n wè èske leta ap vin debloke wout sa, paske nan moman n ap pale a wout la vrèman bloke, anpil moun ap rele pou leta kapab pran responsablite, pou lapolis kapab vin e entèveni nan zòn nan pou wè kòman yo kapab debloke wout la e pou yo wè kòman yo kapab bay mesye sa jistis li. Donk nou konnen prèske pa gen jistis nan peyi sa. Lè n ap pale de jistis se kòmsi se yon pleyonas n ap fè avèk kesyon jistis nan peyi sa. Donk nou menm nou swete ke pou nèg yo pran responsabilite yo, pou yo retounen sou desizyon yo, pou yo retounen, pou yo fè bak avèk tèt yo, pou yo wè kòman yo kapab mete kesyon jistis la nan yon pwen pou tout moun kapab jwenn jistis, pou jistis pa fèt pou yon gwoup de moun, paske nou remake nèg yo fè twòp krim. Donk si peyi a te gen pèn de mò, donk lè konsa polisye sa te sipoze mouri tou, paske ou pa gen dwa pou touye yon moun, sitou se manifeste w ap manifeste, si moun nan pa apiye avèk sa w ap fè a, avèk zak w ap mennen an, e gen anpil moun ki pa apiye avèk polisye sa yo, paske nèg yo fè anpil dezòd, lè m di dezòd la, nèg yo kraze anpil, anpil bagay nan peyi a, nèg yo boule anpil machin leta, nèg yo boule anpil machin ki ta dwa bay sèvis nan popilasyon an, anbyen nèg yo fè anpil dezòd. Donk nou menm n ap rete tann pou nou wè kisa Léon Charles ap di avèk nèg sa yo, paske nèg sa yo, mezanmi, nèg sa yo konpòte tèt yo tankou se teyoris yo ye, nèg sa yo konpòte tèt yo tankou se bandi yo ye, e èske nèg sa yo se polisye yo ye vre, pou ta, nèg sa yo ta sipoze la sèvi e pwoteje popilasyon an? Donk ou remake nèg yo se malere malere nèg yo ap fè zak sou yo, kote yo konnen byen ki moun ki pa vle ogmante salè yo, se pa pèp la ki pa vle ogmante salè yo, donk se otorite yo ki pa vle ogmante salè yo. Pou sa k fè se sou do malere, malere, malerèz nèg sa yo ap manifeste, donk se yo menm y ap fè pase mizè, se sou moun sa yo fè pase fristrasyon yo. Pou ki sa k fè yo pa ale kay prezidan oubyen ale kay senatè, ale kay depite, ale kay direktè jeneral yo pou wè kòman yo kapab jwenn sa yo gen bezwen an? Anbyen ou wè nèg sa yo, Se sou moun ki pa kapab yo, se sou yo nèg sa yo manifeste. Donk nou menm, nou kondane zak sa, fòk Leta pran responsablite l, fòk fanmi sa li menm li jwenn jistis li, paske yon moun pa ka rete konsa pou ap retire lavi moun nan peyi a. Kote bandi ap retire lavi moun, nèg ki swadizan di yo se polisye, paske nou menm nou pa konnen si yo polisye, paske polisye nan peyi Dayiti, nèg sa yo se inifòm yo genyen, ou pa konn nan tèt yo kiyès yo ye. Donk lè w kwaze yon polisye, ou te ka di w an sekirite, anben gen lè ou plis pa an sekirite paske ou pa konn si l se polisye a, si l pa polisye, paske nèg yo, tout nèg gen tout kalite inifòm pou yo fè vye zak, yo gen tout kalite moun k ap ba yo tout kalite materyèl pou yo fè vye zak nan peyi a, paske nou abitye wè kote polisye, kote nèg k abiye an inifòm lapolis, nou pa ka rele yo polisye, k ap fè kidnapin, k ap fè vyòl, k ap fè tout kalite vye zak nan peyi a, e depi nèg sa li menm li gon bout zam nan men l, pa gen chèf pase l nan peyi sa, tèlman pa gen moun k ap panse pou peyi a, tèlman pa gen moun ki ta wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa li ye a, tout moun ap regle afè yo, tout moun ap jere enterè yo, kèlkeswa ou bay nèg la misyon, ou bay nèg la manda pou li menm, pou li mennen peyi a, anbyen lè l rive nan tèt peyi a, se pa kesyon peyi li wè, li menm se kesyon pòch li, se kesyon tèt li, se kesyon zanmi l, se kesyon moun ki te, se kesyon moun l ap bay sèvis la, paske nèg sa yo se tankou yon maryonèt yo ye, se moun k ap dirije yo, se etranje k ap dirije yo, donk se moun ki pa vle wè nou k ap dirije moun sa yo, donk malere malerèz li menm y ap peye kòd kasya, anbyen nan moman n ap pale la, nèg yo kontinye ap manifeste, kontinye bloke lari, kontinye ap mande jistis, kontinye ap mande pou Leta kapab ba yo jistis yo, pou lapolis kapab entèveni nan zòn nan pou ba yo sekirite, paske se devwa polisye a pou sèvi e pwoteje, donk nou menm nou remake ke polisye pa sèvi e pwoteje, okontrè nèg sa yo fè plis krim toujou, donk yo menm avèk bandi ou pa konn ki diferans ki gen antre polisye avèk bandi nan peyi Dayiti, donk kèlkeswa nèg la te di l ap batay, l ap goumen pou l wè kòman l kapab ede peyi a, anben ou wè tout moun ap jere afè pa yo, y ap jere kesyon eleksyon yo, y ap jere kesyon kòman yo kapab pran pouvwa, kòman yo kapab retire moun sou pouvwa oubyen kòman yo kapab moute sou pouvwa. Nèg ki sou pouvwa ap jere kòman yo kapab rete pou yo fè tout tan yo, se kòmsi depi nèg la moute pouvwa li pa mande desann, epi konsa tou depi nèg la li menm li poko moute, li fè tout sakrifis, tout sa l konnen pou l wè kòman l ka jete w. Donk pa janm gon tèt ansanm vre, pa janm gon dyalòg vre ki pou mennen peyi a vè lavan, tout nèg ap jere enterè yo, donk nou menm n ap mande pou Leta pran responsabilite yo, paske gen twòp moun ki viktim nan move kondisyon, donk moun k ap chèche lavi, moun ki pa vle foure kò yo nan move zak nan peyi a, se yo menm ki viktim plis nan peyi a. Donk ou wè se jèn fi, jèn gason, moun ki te kapab itil peyi a, moun ki se avni peyi a, ebyen ou wè se yo ki viktim pandansetan bandi yo, nèg ki swadizan di yo ap fè sosyal yo, yo foure kò yo nan gang, yo foure kò yo tout kote pou yo fè lajan epi yo di yo ap fè sosyal, e nèg ki swadizan di yo ap goumen pou peyi a, nèg yo foure kò yo nan tout kote, nèg yo bay. Nèg yo nan tout tèt gang, e nèg yo gen tout baz gang yo, anbyen yo di yo ap fè sosyal, poutan se pa vre, yo di yo ap sèvi e pwoteje popilasyon, se pa vre, e yo menm k ap mache lib e libè, se yo menm k ap fè vye zak, e se yo menm ki alèz. Donk se yon fason ke nèg yo ap kreye pou tout moun genlè ta foure kò yo nan gang, paske m remake ke lè nèg la li menm li nan gang, li santi li pi alèz, li pi konfòtab, li jwenn tout sa li gen bezwen paske li gen moun k ap pote gwo lajan ba li, e nèg la fè gwo kou, li gen gwo kòb nan men l. Ou menm malere, malerèz k ap goumen pou wè kòman w te kapab soti tèt ou, kòman w te kapab ede fanmi w, kòman w te kapab fè pitit ou soti yon sitwayen demen, kòman w te ka fè pitit ou pa foure kò l nan gang, anben ou wè se ou menm ki sible, se ou menm ki mouri, se ou menm ki viktim de tout sòt de zak malonèt nan peyi sa. Donk nou menm, n ap mande pou Leta kapab pran responsablite yo, n ap mande pou moun yo tou kapab pran konsyans tou pou n pa kraze brize, paske tout sa ki fin konstwi lè ke nou kraze l, se nou menm ankò ki pral peye l, se kòb taks yo ki pral peye l. Nèg sa yo ki swadizan di yo menm yo se òm politik, yo se sesi, yo se lòt bò a, anben kòb pa yo, yo menm, se nan peyi blan nèg yo al sere l, lè ke yo menm yo pa sou pouvwa ankò, pou yo ka jwenn lajan, pou yo ap byen vire, pou yo ap byen pase. Donk nou menm nou swete ke nèg sa yo pran responsablite yo, ke lapolis pran responsablite yo, ke nèg sa tou ki touye jèn gason sa pou lapolis mete tout sa l konnen deyò pou jwenn nèg sa pou fè l peye pou pèn sa li menm li fè a, pou zak sa li fè a pou fè l peye pou sa. Donk nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay paske peyi a pa ka mache konsa, peyi a pa ka fonksyone jan ke nou wè li ye la. Moun ap manifeste tout lasent jounen, nèg la leve yon bon maten li di l ap bloke zòn sa, anben li bloke l. Pa gen yon moun k ap di l anyen, li menm li gen zam nan men l, donk popilasyon an pa ka di l anyen. Depi w pale nèg sa yo prè pou touye w, depi w reyaji nèg sa yo prè pou yo mete w nan prizon, yo prè pou yo fè w kouri kite peyi a, paske gen yon pakèt moun ki ta anvi di yon pawòl, ki ta anvi fè yon aksyon, anbyen tèlman yo konnen nèg sa yo, tèlman yo konnen yo pa an sekirite nan peyi a, tèlman yo konnen yo kapab mouri, anbyen yo oblije fèmen bouch yo, yo oblije ap sibi. an kachèt, yo oblije ap sibi an silans. Donk nou menm nou mande fòk tout moun kapab gen lalwa pou yo pale, tout moun kapab gen lalwa pou yo reyaji. Donk se pa kraze brize a k ap mennen peyi a okenn kote, fòk nèg yo chita ansanm pou yo wè kòman yo kapab retranche pwoblèm peyi a genyen an, pwoblèm yo genyen an, donk sitou avèk polisye yo, donk nou wè ki fè plizyè klan, donk se bagay sa k ap kraze peyi a plis avèk polisye sa yo, chak nèg yo fè klan pa yo, donk ou wè, ou remake ou wè polisye ap goumen ak polisye, polisye ap tire sou polisye, donk epi bandi menm ap fè lapli e bo tan, e menm yo kontan lè ke yo wè nèg sa yo an dezakò, donk nou menm n ap mande pou polisye yo met tèt yo ansanm pou yo wè kòman yo kapab mete bandi atè, kòman yo kapab mete sekirite nan peyi a, paske misyon yo se pou yo sèvi e pwoteje popilasyon an, donk yo sipoze bay popilasyon an sekirite, anben nou remake se yo menm ki pa, se yo menm k ap mete plis dezòd nan peyi a, sitou jan ke nèg Fantom 509 sa yo ap manifeste, ap kraze brize, ap boule machin, ap bloke tout bagay, ap touye moun tou, paske nou remake nèg sa yo fè anpil zak tou. Donk nou menm n ap mande pou leta pran responsablite yo, kòm Léon Charles ki se nouvo DG a, pou li pran responsablite li, pou l wè kòman l kapab retranche pwoblèm Fantom 509 genyen an, pou wè kòman peyi a kapab rale yon souf, pou moun kapab vin envesti nan peyi a, pou moun kapab rantre nan peyi a, vin wè fanmi yo, pou pitit peyi a pa kouri kite peyi a, paske nou gen twòp moun ki kouri kite peyi a, twòp moun ki te kapab itil peyi a, ki kouri al bay konesans yo nan peyi blan, al pase mizè nan peyi blan, pandansetan yo te kapab fè yon pakèt bagay nan peyi a, yo te kapab ede plizyè moun nan peyi a. Lè yon moun kreye, lè yon moun mete yon biznis sou pye, oubyen tou lè yon moun mete ap kreye djòb, donk se yon pakèt moun l ap itil. Anben lè ke moun sa li menm, li kouri al fè biznis nan peyi blan, anben se etranje l ap ede. Donk nou menm nou konnen kijan peyi a ye, donk peyi a pa bay moun gou pou rete ladan. Donk n ap mande pou leta kapab pran responsablite l pou nou wè kòman moun kapab rale yon souf nan peyi sa, sitou pou kesyon ensekirite a, sitou avèk nèg k ap manifeste, jan de fason nèg sa yo manifeste a, ebyen li pa bon nan peyi a paske nèg yo kraze twòp bagay, nèg yo boule twòp bagay, donk fòk nèg yo repanse bagay yo sitou avèk polisye sa yo, nèg ki gen zam nan men yo, nèg sa yo, yo fè sa yo vle, e nèg yo ak kagoul nan tèt yo, ou pa ka idantifye yo, si yo se bandi, si yo se polisye, e malgre nou konnen anndan lapolis la chaje avèk nèg k ap fè move zak tou, donk nou menm n ap rete tann pou nou wè kisa sa ap bay. Se de sa nou te pote pou ou, se dosye kote wout Dèlma sa la, anben li bloke nan moman n ap pale a, nou konnen yè te gen yon moun kote lapolis li menm li te tire kote li te mande l lisans li, anben genlè li pa t vle bay li, paske nèg yo t ap manifeste, anben nèg yo se te metye yo sa, depi yo ap manifeste sitou avèk Fantom 509 la, se pran lisans moun, se pran kle machin moun epi kwaze machin yo nan wout la, anben moun nan, anben chofè kamyon sa li menm li pa t vle bay li, anben li ta rive pèdi lavi li kote polisye a menm te tire l. Donk nou menm n ap mande pou lapolis kapab pran responsablite l pou Leta ayisyen pran responsablite yo. Deja sa n ap mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, ou menm ki gon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a, nan pwochèn ribrik nou menm n a pale sou sa pou ou. Deja nou di w mèsi paske w chwazi te tande nou.